An, se sa l ap regle. M di l pou l ret lakay. M pale avè l anvan m sòti la. Gade sa l ap remèt mwen la kounya. M ap tann pou l diskite. M ap tann pou l diskite. Wè, wè li? Pa gen pwoblèm. Tande non Chama, m ap rann mwen yon sèvis ke m pa merite, siltouplè. Ki sèvis li ye, mesye? Oh, sa pou m fè, mesye? Jis rele m. Oh, nan kisa m ap rele w la? Bon, m pa gen telefòn, mesye, kite m. Men yon lè kanmenm, w ap call mwen cheri. Mesye, m di w m pa nan bagay sa yo, se yon enfòmasyon w t ap mande m kounya, men ou rive nan ban m nimewo telefòn. Bon m di w cheri, ou pa tande m bebe. Mesye, non, mesye, m pa. Silteplè, ou p ap pèdi sa. Mesye! Kounya la men mesye sa banm nimewo telefòn li. Kounya la mwen m pa konn sa m pral fè, m pa gen telefòn pou m rele nèg la. Kounya sè m menm li pral vini kay. Fò m ta gentan al kay Talia. M ta gentan al pale avè Talia apre sa pou m al lakay touswit. Mesye ooh. Lè fini tande yon lòt bagay mesye a di li wè m nan rèv li chak swa sa sa vle di fò m ta jwenn yon moun esplike m bagay sa yo menm ke sè m pa vle m nan bagay sa yo li menm ta di sa li ta fè m konprann li li pral kouri dèyè m m pa ta vle l ban m kou antouka mwen m pa konn sa m ap fè sèlman m prale m p ap di moun anyen. M pap di moun anyen, yon sèl moun m ka pale sa sèlman, lè m wè li avè Talia sèlman m ap pale sa paske se li menm ki zanmi m nan zòn nan, m pa gen lòt moun ankò. Bon m al ka Talia. Kèt! Bagay sa banm pwoblèm wi. Men kounya sèrèt mwen di m konsa, li prale li pral desann lavil. Bon, kisa k nan tèt timoun yo menm mesye? Nou la, n ap jere bagay nou antre nou, menm si sa pa bon jodi, m konnen sa va mieux demain. Men, kounya l ale la, nan ki zen m pral ye la Bondye? Bon, kisa l wè l pral fè lòt bò a? Bagay tèt chaje. Bonsoir Michael. Salut Chama. Silvouplè Talia pa la? Je suis vraiment désolé li pa la non. Ben ok pa gen pwoblèm non. E kote nou te vini? M ale wi. Chama, Chama atan. Fin m pale w. M pap ka twò rete non paske sa m pa konn si m te sòti. Non sa pap yon pwoblèm. Bon jis yon bagay m ap di sèlman. Ben ok. E, an An pasan, ou se zanmi sè m nan lontan? Wi. E, pase gon bagay sè m nan di m la, m pa konn si l gentan di w sa deja, men m ap eseye pale avè w pou m esplike w èske sa se yon bon bagay li ye pou ban m yon ide de sa. Kisa l ye la, m pa konn, m pa konn anyen non, konbyen timoun ye m pa konn. Kounye a ou pral di m kisa l ye? Ok. Bon, de zanmi nou ye, m konnen li p ap sere w sekrè. L ap pale m yon afè de desann lavil. Li gentan di w sa? Non, li pa di m bagay konsa non. Oh. M pa konnen non. Enben, so, m wè sa, sa pa t ap tèlman posib pou l te desann anba. E m di l sa p ap bon, men li pa vle tande m. M pa ka di anyen. Ben e gran sè l, e gran frè l ou ye. E pou w eseye pale ansanm avè l. E lè fini tou, e sa w ap bwè bagay sa yo, Michael? Woy! Chama, si m ta esplike w, ou p ap kwè. Pase jan peyi a ye a la, se alkòl ou met nan tèt ou, ou ka wè anpe bagay klè. Mwen m pa wè sa pou te fè. Enben, enben jan m di w la, ou se gran frè li, pale ansanm avè li, li pi piti, li pa ka pa tande w. Enben, m ale wi, m prale pou lè sè m vini sot nan mache pou l ka gentan jwenn mwen lakay la. Wa di l m te vin, m te vin, m te vin kote l. M te kontan pale avè w wi Chama. Enben ok Michael, m ale. Ok. M kite pou l fè travay, li pa fè anyen. Se tann m ap tann la pou l vin diskite ban mwen. Gade, wè si m pa renmen l, m t ap fout li yon sèl souflèt m fin avè l. Kounye a la, l avèk ti gason ap pa, anvan m sòti la, m pale avè l, m di l, piga l sòti deyò a. Li fè m wè l sòti deyò a, m al jwenn li avèk yon ti brendyeng deyò a. Mande m sa l ap di l m pa konnen. Men gade, poutèt li menm, men ni, menm sandal m pa ka chanje met nan pye. Gade, gade yon sandal. Men ni, li fini nèt poutèt li menm. M ap fin avè l nèt. Pase pou jan m pale avè l menm yon tras bale l pa pase la, se afè pa l l ap fè, pa gen pwoblèm. Se mwen k renmen l, li pa renmen m, li pa renmen tèt li. Se tann m ap tann pou diskite. M ap tann li. Oh Sè ou gentan vini? Sè ou gentan vini e parèt la sa? Kote w te ye la? Dèyè a la m te ye wi. Dèyè a la w te ye, mwen menm w ap bay manti sa a, pa fè m sa. Pa fè m sa non. Ou wè jan m ap pale avè w dousman? Ou wè m pa ni tire kou sou ou, pa di m bagay konsa. Ki bò w te ye? Ou poko ka pale, m ap tann ou poze paske ou bouke ou pa t konn si m te la. M pa t konn si w t ap vini rapid konsa. M pa t konn si w t ap vini rapid konsa non sè. Ti dam ki rele Talia a wi la. Ki Talia sa? Nan ki Talia w ap voye m la? Kiyès m konnen k Talia Tali? M pa konn anyen non. Sa w ap di m la? M pa konn sa w ap di m nan la non. Ale non, m ap koute w paske m prese la. Enben pa gen anyen ankò non, e kote l la m te ale. Apre sa anyen ankò? Non. E vre? E ti brendjeng sa m wè k t ap pale avè w la? Haa ou pa t wè m? Ou pa t wè m? Si w te wè m, ou ta ban m yon pawòl kenbe. Kòm ou gentan ban m yon pawòl kenbe. Sa l t ap di w la? Enben sè. Ki sè? Kisa w pral di m la? Kisa w pral di m? Chama, se poutèt ou menm wi m ap mache jan m ap mache a la. Menm yon sandal m pa ka chanje met nan pye m non. M pa ka achte yon sandal non. Koz m ap panse avè w, fè m al nan mache m ap boule solèy pou m ka voye w lekòl pou m fè yon pakèt bagay pou ou. Pou se sa w ap vin remèt mwen la? Pou se sa, kisa m pral, kisa w pral di m? Ou gentan ap ban m manti, kisa w pral di m ankò? Tande m, tande m sè. Tande w kisa? Ok sè. M ap tande w wi. M ta prale kote Talia a m te di w la. Kounye a la epi m kwaze mesye a. Mesye a yon agwonòm li di m li ye. Agwonòm kisa? Menm èske m èske m mete mesye la pou pale avè w? Ou pa wè poutèt ou menm menm nèg m pa gen la a? Pou mesye ki gen gwo jaden la wi, li t ap mande m wi Nadi wi, e pou li l t ap mande m. Pou Nadi, se ou menm menm sèlman k nan zòn nan la, ou menm sèlman l te ka mande pou Nadi? Non, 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 lè e se sa w ka ban m kenbe? Ki t ap pase, e pa manti m ba ou non sè. E pa manti? Kounya la, li mande m pou Nadi, kounya la m di l li pèdi. Men kote Nadi rete kounya? Li di m kijan m rele. Kijan w rele? Li pale avè w 3 fwa? Non, m pa di l anyen non. Ou pa di l anyen? Non. Sèlman Chalma! M konnen zanmi alèkile. Depi w wè yo deyò a la, y ap banboche. Jan yo ye a se konsa y ap bezwen pou ye. Sèlman si w pa pran nan konsèy mwen paske manman m mouri, papa m mouri, mwen menm avè w sèlman k ap viv nan kay la. M ap fè tout sa m kapab pou m ede w. Men si w al okipe zanmi, pran tèt ou pou pati w al nan fè pitit m p ap konn afè w ankò non. Sèlman sa sèlman m ka di w. Sa sèlman m ka di w. M kite w la pou bale, w pa bale, w pa fè anyen. M pral fè yo. Enhen, kounye a w pral fè yo. Kou m fin bale a la, m fin redi. M sot boule nan mache a la pou m chache manje pot ba ou, epi kounye a se mwen k vin bale la? Enben pa gen pwoblèm. Sa ap fini. Oh, chèz sa w gen la, mwen depi talè w ap fè kout sa w ap frape chèz yo, sa k pase? Ou pa nan kay sa la? Oh, kòman w pale avè m konsa? Mwen depi maten w fache nan kay la, mèt pale avè w pa okipe m. Kòman w pale avè m konsa? Yon sèl bagay mwen di w la, degaje w ban kay mwen, kite kay mwen ban mwen. Oh, kòman kite kay ba ou a? Ou wè non, ou genlè serye. Non, fò m pran kay mwen, pa ka di m kite kay ba ou, sa sa vle di? Pou dayè kay sa se manman m ki nou kite pou mwen. Oh, bon ok, si m sot nan kay la, kiyès k ap bay kay la manje? Oh. Sa k anndan la, kiyès k achte yo mete? Depi avan w te vin la, kiyès ki te konn bay kay la manje? Oh, en en. Ba la make sanwont. Nou pa t konn konsa, jodi a w chwazi chanje sou mwen konsa. Sonje w sa. Dayè kay sa se manman m ki te mouri kite pou mwen. Wè tout sa k anndan la se ti po devan m ki ban mwen yo. Baby, ou genlè serye a sa w ap di yo? Pa di m. A men sa pou ti pale la, ou pa di m e pou kèk travay la m pèdi a ki w ap aji avè m konsa non. Mwen pa ka chonje lontan, jan nou te ye lontan, lè n ap fè ti womans nou, ta di pijon bagay. Youn nan sa w di m yo la jan nou te alèz, pa di m se pou kèk travay la ki fè w ap vin viv avè m konsa. Imajine w, si w mete m deyò, ok, kote m prale? E ou menm sèlman m gen kòm madanm mwen. Wa jwenn fanm wi. E ou konn se kè m deja, m pa ka pran yon lòt fi, m pa ka jwenn yon lòt fi. Se avan m fè premye a, men poukisa w oblije ap aji avè m konsa? Pou dayè youn nan sa w di m yo la pa enterese m ok. Ok, kisa w vle m fè? Kòm m pèdi travay ou bezwen mete m deyò, kisa w vle m fè pou. Kite kay mwen ban mwen. Se sa m bezwen. M pa ka konnen si se kèk zanmi k ba w konsèy sa a pou w vin di m jodi a. M pa ka di w genlè kèk move ide k ap pase nan tèt ou. M ta eseye kite w fè yon ti reflechi, apre sa, ou di m sa w panse. Men yon sèl bagay m konnen nan lavi, viv byen pa janm fasil. Han, sa pa janm fasil. Men m panse, m santi m pa alèz. Se ajenou w bezwen m met nan pye w m pa fè sa. Met ajenou nan pye m poukisa? Silvouplè. Wè, pa manyen m.